Refleksyon. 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 Refleksyon, guys. Refleksyon. Refleksyon. Gen moun ki di se zonbi ki nan diri a, gen moun ki di se dyab ki nan diri a, gen moun ki di se lougawou ki nan diri a. Men nou menm, nou pa konsidere, nou pa kwè nan anyen ki sa. Men pastè Moïse ki mèt diri a, pastè Moïse priye anpil. Pastè Moïse di li pa kwè nan youn nan sa yo. Pa lapriyè, pastè Moïse ava jwenn tout rezilta. Men, sa n ap gade, nou pa konn si sa se aparèy ki te la deja, oubyen si se yon lòt aparèy. Men maten an, tankou jan nou leve, nou wè diri ap koupe. Sa m ap mande dyaspora yo, dyaspora yo, kontinye ankouraje peyizan yo, kontinye travay ak peyizan yo. Peyizan yo bezwen plis materyèl ke sa. Vire pou wè, kameramann. Hey! Peyizan yo bezwen plis materyèl ke sa, ke sa n ap gade a la. Yo bezwen plis angrè, yo bezwen travay pou yo travay. Apiye peyizan yo, an nou travay avè yo, zanmi entènot. Sitou m ap pale avèk dyaspora yo la. Sa, maten n leve la, sa se premye diri dlo kanal la bay. E dlo kanal la ap kontinye bay diri. Nan moman sa, pa gen de platfòm qui a c'est ce qu'on appelle réflexion. Pataje, abòne, like. La terre de la fidélité de Dieu, paske nou te gen tè sa yo te fè dèzane ke yo pa t janm gen manje nan yo, se te raje ki te ladan yo. Pandan n ap fè kanal, n ap prepare teren an, e anfèt ke se premyè pwodiksyon k ap fèt avèk dlo une fwa ankò kanal la. Men, pandan ke n ap pale la ankò ke nou di ke nou anime de jwa e de tristès tou. Apre n fin tande pastè Moïse, nou pral retande pastè Moïse ankò k ap pale a nèg pou wè. E li merite pou l ap pale. Nan tout peyi atravè mond lan, se Leta ki reskonsab agrikòl. Men ann Ayiti, si yon nèg gen yon fèm agrikòl konsa pou Leta pa vin apiye l, non, sa Leta sa vo? Yon ekip konze, yon ekip vòlè, yon ekip, m pa konn sa, m pa konn ki non m ta ba yo. Zanmi entènot, ban m tande, ban m kite nou avèk pastè Moïse k ap pale avèk nèg pouvwa yo. Nèg ki te nan pouvwa yo, nèg ki pase nan pouvwa yo e nèg ki nan pouvwa aktyèlman. Bann konze, ann tande pastè Moïse. Poukisa tout peyi gon leta, tout peyi gon gouvèneman? Enben nou menm nou genyen dè santèn dane ke nou pa janm gen ni leta, ni gouvèneman. Leta nou yo, leta ki ta sipoze pou nou yo, se leta etranje ke yo ye. Pa gen kenn kote nan mond lan ke w pral jwenn moun ap fè gran fèm agrikòl pou se pa leta ki oryante yo, leta ki ankadre yo, pou se leta ki fè l. Jodi a, nou di ke nan tout epòk kanal Wanament la li montre nou ke leta ke nou genyen yo se leta pou Dominiken, leta pou Kanada, leta pou Etazini, leta pou Lafrans. Se yo ki deside de kisa ke nou dwe fè, kisa nou dwe plante. An jeneral ke nou kapab di ke si diri sa yo kapab pwodui, se paske yon fwa ankò pèp la mete tèt ansanm e leta koupyon an konnen ke gen de bagay ke pèp la p ap pran nan men l. Men jodi a, ankò ke n ap di li, boujwa yo pito ap fè lajan sou fatra paske yo pa ayisyen, se lajan yo vin fè. Yo itilize peyi nou an kòm tab pou koule pwodui yo ke yo fè lòt kote. Asireman, gran boujwa sa yo a, yo gen gran fèm diri lòt kote nan lòt peyi, yo kreye travay, epi yo vin vann li Ayiti. E yo fè l nan kondisyon pou detwi sante nou. Se youn nan rezon pou lakèl ke w ap gade pou wè ke, ou wè kounye a la jodi a timoun nan mèt jèn epi w wè cheve l blanch. Paske nou manje twòp vye pwodui, twòp vye kimikoz nan bagay etranje yo. La nou gon diri ke apeprè òganik ki fèt yon fwa ankò pou ede. E jodi a m ap di l, yon moun pa panse ke le gouvernement de Conille va gon bagay ke li pral vin pote kòm chanjman. Paske se toujou lè menm konze, se toujou lè menm esklav a talan k ap sèvi kolon yo. Esklav a talan vle di ke mesye sa yo, yo dezimanize yo. Avan yo vini avèk yo Ayiti, yo dezimanize yo. Yo ba yo piki pou yo pa Ayisyen ankò. E yo fè yo siyen le pacte de Washington. Le pacte de Washington vle di ke ou dwe priyorize les intérêts des États-Unis d'abord. Jodi a, kòman ou konprann ke nan plèn nan, si yon gout lapli tonbe, menm kote ou pa gen menm pou yon bisiklèt pase. Nou pa janm gen yon leta ki vin jwenn nou. Tandiske m di w ke menm moun fou wi vin jwenn nou nan kanal wi. Menm moun k ap mande charite vin jwenn nou nan kanal. Mwen te di l, gon pòv Otwou ki voye 5 goud pou kanal la. Li di l konnen ke 5 goud sa a ap vin rejwenn li. Tandiske, gon leta k ap touche lajan, gon leta k ap eksplwate nou, gon leta ki gen tout richès nan men l, nou ta sipoze jwenn yon flòt kamyon k ap soti depi Lèziwa, kamyon TPTC yo depi Lèziwa baskil yo, avèk ranblè, avèk sab, avèk wòch, pou vin finalize kanal, pou vin pran desten yo an men. Jiskaprezan, nou wè ke yo poko janm fè l. Nou lanse apèl a leta, se pa sèvis w ap rann nou, se pa favè ke w ap rann nou. Si w se leta, fò w pran responsablite w. E se pou sela ke m di ke pèp ayisyen an lach anpil. Paske depi 9 mwa, nou te lanse operasyon mete kadna nan biwo leta yo. Paske plis ke leta sa pa la pou sèvi nou, Pliske Leta sa pa la pou l pran desten l an men, poukisa l oblije la? Ladwann l ap chaje yon pakèt kòb, nan DGI l ap touche, ona l ap touche, tout kote ke l ap touche, pandansetan ke li pa tande apèl nou. E pliske nou pa gen Leta ayisyen, m ap fè apèl a Leta de Venezuela pou ban nou kout men ankò avèk pwodiksyon nou. N ap fè apèl a Leta de la Russie, n ap fè apèl a Leta de North Korea, n ap fè apèl a tout lòt eta yo, a Venezuela, ankò ke a Cuba pou ede nou, paske Leta ke nou genyen an, non sèlman yo pa pran responsablite nou, yo pa pran responsablite yo, men nou rele yo, yo pa dakò vini. Anfèt ke se sa paske pou agrikilti avanse, gen anpil tè pi ba a la nan plenn nan, kote ke moun yo pa ka travay paske pa gen machin agrikòl. Yo pa gen traktè pou retire bwa nan tè a. Tout sa yo kreye yon pakèt pwoblèm e jiska prezant minit, lè minis agrikòl, agrikilti Dayiti, yo rete silansye, premye minis yo rete silansye, se pa mele yo paske yo pa la pou sèvi peyi a. Pastè Moïse fin pale, dyaspora nou bezwen plis bagay toujou. Tankou, gade pou wè, si te gen machin, si te gen lòt bagay pou ta pote diri a lòt bò, kote nan depo yo pral avè l la, se pa, e pa sou bèt yo ta fè l la. Daprè mwen, m wè sa se fè bèt la pase mizè. Menm si bèt la la pou travay la, se vre, men se kòmsi se fè bèt la pase mizè. Dyaspora yo, nou ka met yon pakèt ti machin la espesyalman pou sa. Sa se biznis pa nou li ye. Nou pa bezwen tann fòk nou fè sa pou n fè sa pou n rive reyisi de sa. La si te gen mwayen, nou te ka fè, gade pou wè. La bèt la pote 2 sak diri, nou pa konn jis si bò li pral avè l. Ann gade pou wè. Mwen di nou fin tande pastè Moïse ki tap joure konze yo, bann vòlè ki nan pouvwa yo, bann vye nèg sa yo. Kounya la, dyaspora yo, fò n pa kanpe sou vòlè sa, sou konze, nèg pouvwa. An nou kanpe sou sa, an nou kreye biznis, an nou mete yon bank agrikòl isit. An nou chache 2 ti machin konsa pou n mete pou n mete yo pou lwe. An n mete yo pou lwe dyaspora yo. An nou fè biznis, an n kreye biznis. Gade yon lòt. Wè? E sou bèt yo vin dèyè, yo vin pote, yo vin dèyè diri yo. Non, e pa byen konsa. Bèt la se mizè y ap fè bèt la pase. Men ti mesye sa yo, nou ka mete yon bagay, nou mete la pou ti mesye yo travay. An nou jwenn swiv avè m. Ou mèt avanse, ou mèt avanse kameramann pou gade yo ap fè l. Wè l? Rale lòt la. Wè, kite l ale, kite l ale. Vye, vye, konn. Èske bèt la konn kote l prale pou kont li? Nou menm k ap mennen l oubyen li konn kote l prale? Pa bliye, non pa m se Pierre Aïdé, ou sou Refleksyon. Souvan nan nou rann lavi konplike. Se nou menm lèzòm ki konn konfiske. Bèl pwomès pa sipoze fè w mache, sitou lè w gon vrè istwa ki kache. Genlè se mès sa yo k fè n ret ansanm. Nou pase plis men nou toujou ret djanm. Sa ka rive yon jou l twonpe m sanzatann. Fò n pa bliye n gon fyète pou n defann. Si l ap twonpe w, anplis l ap joure w, di mwen poukisa w kenbe l. Si l ap twonpe w, anplis l ap joure w, di mwen poukisa w kenbe l. Lese l ale, lese l ale, lese l ale. Pou l jwenn yon moun parèy li. Lese l ale, lese l ale, lese l ale. Pou l jwenn yon moun tankou w. Sonje lontan lè n pa t ko gen lajan, nèg sa pou mwen se li k te pi jèn jan. Yon fanm tankou m monchè kwè nan rèv mwen, pa kouri pou rivyè m al tonbe nan lanmè. Pou fè on bon chwa fò w gen tèt sou zepòl, e blofè yo toujou gen bèl pawòl. Mwen pa p reve pandan m a de je m kale, pa vin twouble m m ap ret la m pa prale.